Ayisyen ki ap viv nan Sendomeng genyen gwo pwoblèm. Gade kouri patnè sa ki ap kouri pou imigrasyon. Kote l pral jwenn yon refij se anndan yon simityè. Se imigrasyon, imigrasyon ki se sèvis ki la pou ke l kapab tcheke moun ki an sitiyasyon iregilyè an Repiblik Dominikèn, si l kite l kenbe l la, yo pral pran misye, yo pral depòte l. Ebyen sitiyasyon sa se majorite ayisyen ki rantre Sendomeng, yo rantre de fason ilegal. Depi y ap viv nan peyi a de fason ilegal, tout lasent jounen yo nan kouri. Chak jou ki mete yo gen yon strès ki ap viv ansanm avè l, ou kwè yo pa pral kenbe yo. Men yo konnen jan lakay pa bon, depi yo tande vwa lapolis, se kouri yo kouri. Gade mizè yon pèp. Ebyen nan videyo sa, se sa nou pral gade lòt bò a. Li boure ansanm avèk Ayisyen. Se pa pou di w jan ke li ye nòmalman, li ta dwe genyen 2 moun, 3 moun pa ban. Se yon bagay ke yo fè yo tankou salami epi yo anpile yo len sou lòt. Men kounya la, w ap gade gwo bis la, sa pa anyen, se paske yo pral voye chèche yon machin ki pi piti pou yo pral fè eseye pran moun yo. Machin w ap gade la, li pi piti sa k ap vini la. E li fèt tankou yon prizon, li pa gen yon grenn fenèt ladan l. Èske w konprann ki sitiyasyon moun sa yo pral ladan l la a? E pou w tande nan yo ki ap di w ap pile m, E yo tout nan menm sitiyasyon an, ou nan obligasyon pou ta pile yon moun, paske yo pran yo nan yon bis ki deja pa ka pran yo, yo pral mete yo nan yon lòt machin ki pi piti. Ou kapab gade nan ti prizon yo mete yo a. Ou kapab gade. E yo pa menm ka chita an reyalite. Pifò nan yo se kanpe yo kanpe. E sa pa sifi, sa pa sifi, yo pral mete yo nan yon machin ki pi piti. An reyalite, mwen pa konnen èske se paske machin nan pran pàn ki fè ke yo pral chwazi mete yo nan machin ki pi piti an. Men, se sa m wè yo chwazi fè ansanm avèk yo. E lè yo pran yo, yo te sou moto, yo tou pran moto yo. Sa vle di Ayisyen sa li tou pèdi moto sa, si l pa retounen, si l pa gen yon moun ki gen papye legal ki pou al pran moto sa nan komisarya kote yo mete l ki pi pre yo a. Si l pa gen yon moun ki pou al pran moto a, menm ke moun nan ta achte ti moto li nan Sendomeng, yo tou pran yo. Ebyen, se sitiyasyon sa moun yo ladan nan lòt bò a. Ou pral wè jan yo pral bake yo nan ti machin sa. Lè yo fini, yo pral fè yon tankou se lè w ap plen yon sak ansanm avè yon bagay, w ap souke l pou w foule l. Paske lè yo pral fèmen pòt la, mwen se sa m wè yo fè. Se peze y ap peze moun yo rantre pou ke yo kapab rant, pou ke machin nan kapab pran yo. Nan machin yo ye a, se yon machin san fenèt. Sèl kote yo respire, se sèl kote y ap rantre la. Paske sèl li menm ki gen yon ti ouvèti. Pa gen yon ouvèti menm nan machin sa yo ye a. Y ap rantre yo la, pa gen okenn, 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 okenn ouvèti. Se yon bagay ki trè grav. E kantite, pou moun ki ta va poze kesyon, kantite moun yo mete nan machin sa a, se 150 ki te nan machin jòn nan, nan machin blan y ap bat pou yo fè 150 lan rantre ladan l. 150 sa y ap bat pou yo fè l rantre nan machin sa. Men malerezman l ap gen yon kantite apeprè de antre 25 a 30 ki ap rete. Menm fi yo depòte. Sèl sa k ka sove yon fi pou ke yo pa depòte l, sèl si l ta va ansent oubyen l ta va gen yon ti bebe, yo wè sa a klè, yo gentan wè l avèk ti bebe a nan men l, oubyen yo wè l ansent, se bagay ki pi aklè pou yo kapab wè. Epi yo pa depòte timoun ki poko gen 18 an lòt bò a. Men li gen timoun ki tèlman byen devlope, si l pa gen pyès li nan men l pou l pwouve ke l poko gen 18 an, yo ka depòte l kanmenm. Ebyen se sitiyasyon sa w ap gade la, Ayisyen ap viv. E nan pi lwen nan videyo a, ou pral wè, ou pral wè kote Ayisyen ap kouri, jan ke ou te wè nan kòmansman videyo a, ou pral wè kote yo pran yo sou moto, ou pral wè kote y ap kòlte yo, e ou pral wè kèk Ayisyen tou ki gen papye, se ri y ap ri. Ebyen, se yon bèl bagay pou yo menm ki gentan gen papye. E lè yon moun lòt bò a, si ke li kapab fè efò, ou menm ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ki ap wè videyo sa a, si ke ou kapab fè efò pou ke ou gen yon moso papye nan men ou, pou ke ou kapab mache nan peyi a, li t ap vrèman enpòtan. Paske yo pa rete moun yo ansanm avèk yon respè ditou. Sa ki pral tris nan videyo sa, se paske li gen yon moun fou. Wè, li gen yon moun fou nan videyo sa ki ap pale ansanm avèk yo. Moun fou sa tèlman la lontan, li pale. espanyòl, se yon moun fou, yon moun fou espanyòl li ye. Se espanyòl l ap pale ansanm avè nèg yo. Sa se pa yon moun k ap fè kou non pou ke l pase. Se yon moun fou an reyalite. Enben yo pral bake l. Yo pral bake l ansanm avèk yo. Yo pral bake moun fou a ansanm avèk yo nan machin nan. Imajine w, yon moun fou yo mete l ansanm avèk moun bon tèt menm kote. Ça ne se fait pas. Se yon mank de respè l ye. Enben yo pa konn doulè w, yo pa konn soufrans ou, paske yo menm se travay yo y ap fè. E machin nan kòmanse pa ka pran moun ankò. Malgre sa, chèf ki devan ap di avanse, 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 pou ke yo kapab pran moun, kontinye fè l rantre anndan machin nan. Èske ou konprann ki sitiyasyon moun sa yo ladan l la? Gen kèk moun ki pa menm ka sipòte souf moun, ki pa ka pran souf moun ki ap respire fò devan. Enben sa, moun sa li ap tou mouri anndan la, si l pa ka pran souf moun, sa vle di tande moun k ap respire, tande son souf moun, enben moun sa l ap tou mouri. Enben se nan sitiyasyon sa yo ye la. Gen kèk moun ki ka tou mouri depi l ap pran souf moun, l ap tande souf moun k ap foufou nan zòrèy li. Gen moun ki ka tou mouri paske yo pa ka pran l, gen moun sa irite. Ou pa konnen si ke ou abitye ansanm avèk stil de moun sa, gen moun depi l tande souf moun k ap foufou nan zòrèy li, moun sa li irite, tout anndan l li fache, ebyen sa ka tou tiye l. Souf moun nan ka pa tou tiye l, men kè l ka tou rete paske gen moun sa irite. Se bagay ki natirèl, chak moun fèt yon jan. Men de moun sa yo, yo vin wè yon moun, yo vin ba moun nan yon dènye gade, paske yo menm, yo gen papye, yo di moun nan pa gen papye. Si w vini la, w vini san papye moun nan, se tankou se kòve ou te vin fè. Ou vin gade moun nan, e paske anba kamera la, menm ke nèg yo te ka negosye ansanm avè w, pou yo lage moun nan pou ou, paske nèg yo lòt bò a la, yo negosye ti kòb yo, tout est clair. Anba kamera la, yo p ap vin negosye ansanm avè w. Yo p ap vin negosye, yo p ap di w konsa pou ba yo yon ti kòb pou yo ta lage moun nan pou ou. Kamera a twò vif anba je moun yo la. E sa vle di tout moun sa yo la, yo pral oblije ale. Sitou kote l genyen kamera, epi li gen, jan ke li gen anpil chèf la, e lòske li gen anpil chèf la, li gen kèk bagay nèg yo pa ka fè. Lè gwo otorite yo la, gen kèk woulman ki pa ka fèt. Sa vle di tout moun ki la, yo tout la pou fwontyè Ayiti. E pwoblèm nan se paske lakay pa gen anyen, si lakay pa gen anyen, yo pral oblije rive nan fwontyè a, fè mwayen kòb, mwatye nan yo pral tounen nan menm jou a. Si yo rive nan lajounen, mwatye nan yo ap tounen nan menm jou a. Se reyalite sa a Ayisyen ap viv. Nan 2, 3 mwa ankò, gen nan yo w ap wè vizaj yo la ki ka nan menm pwosesis pou y ap moute ankò. Èske w wè koze? Mwen pa konnen si w wè sa k ap pase la. Gade kijan y ap mete moun yo len sou lòt, y ap anpile yo. Epi machin nan, atò l gen moun ladan l. Atò machin jòn nan gen moun ladan l. Li gen moun ladan l. Pou w pran 50, 150 moun, ou pral mete l nan yon plas kote ki ka pran yon, paske ti machin sa yo konn wè y ap pase, e gen nan yo yo konn konstwi pou militè yo, pou militè yo konn ap wè y ap pase ansanm avèk kèlke militè chita anndan yo. Yon ventèn o pli, ka gen yon 20 grenn ki chita anndan ti machin sa yo, yon 10 nan chak ban. Men sa, kòm se an kanpe y ap mete Ayisyen anndan yo, yo mete nenpòt 150, prè de 150, apèn li ka gen yon 25 nan yo ki rete nan bis jòn nan. E lè pou yo fèmen pòt la, yo pa kapab, se di y ap di yo pouse kò yo rantre, y ap pouse yo rantre, se tankou se yon sak w ap plen, ou foule sak la. A di, pòt la la, gen nan yo k ap rive lòt bò la, mak pòt la ap dannen nan kò yo. Sa vle di fè ki nan pòt la, paske se peze yo peze yo ansanm avèk pòt la pou ke yo kapab rantre. Mwen pa konnen si ou konprann sitiyasyon an. Videyo sa mwen fè l nan objektif pou ke mwen pa tradui videyo sa. Kòm abitid nou wè ke sou chanèl la, lè m pran yon videyo ki fèt nan yon lòt lang, mwen tradui l. Se paske li gen twòp ensilt. Sa vle di, jan ke moun yo ap pale an, li iritan. Pou mwen menm ki ayisyen, pou ke mwen ap tradui sa y ap di an, li vrèman iritan. Li se yon bagay ki iritan, ki kapab fè ou fache, e si ke w ap tradui E m konnen gen anpil moun ki ka panse, ki ka pa ka fè diferans antre tradiksyon an ansanm avè sa moun yo ap di a, e sa k fè mwen pa tradui l. Gen moun ki ka panse se mwen ki ap di l, ki ayisyen. Non, se tradui mwen te gen lide pou m te tradui l, men mwen pa fè sa, mwen jis eksplike jan sitiyasyon an ap dewoule. Wè ti machin nan, ou wè kò l tou piti. Ebyen, e pa de Ayisyen ki anndan l. Lè w tande bagay la cho konsa, an Repiblik Dominikèn, se chak maten. Se chak maten yo pase, yo fè lavaj sa. Moun ki konnen Santiago, y ap wè sa se devan Jumbo a. Se Santiago yo ye, se pa Santo Domingo ki kapital la. Diferans li genyen lè yon moun di w l ale Santo Domingo, se nan kapital Repiblik Dominikèn l ale tou dwat. Men kote nou ye la, se nan Santiago. Kijan yo fè l? Gen nan yo ki swa sou moto, oubyen yo gen ti machin ou wè yo ladann la a. Y ap mache nan lari. Sa vle di distans, ou pa ka bon sou yo. Ou pa ka bon sou yo, paske gen nan yo ki atè sou moto. E pa gwo bis sa. Si se te nan gwo bis sa yo te konn pran moun. Depi moun yo wè gwo bis la oubyen tande gwo bis la, yo t ap fè zèl. Men non, se pa nan gwo bis la yo pran w. Yo pran w swa sou moto, paske si w apye, moto ap kouri dèyè w. E ti machin sa menm, yo apre, yo mete ti machin sa kanpe yon kote, yo bake w ladann, oubyen si ti machin sa kwaze ansanm avè w menm, li tou pran w, li mete w ladann, e yo pral vin debake w nan gwo bis jòn sa. Gwo bis jòn sa menm apre pral mete w nan yon ti, nan yon, mwen kapab di nan yon moul pou salad. Paske kote yo mete yo nan ti machin blan sa, mwen kapab rele l yon moul pou salad. Paske yo pral fè yo fè pate anndan ti machin nan. Si se te nan gwo bis sa, yo te konn ale ansanm avèk yo, li t ap vrèman mye. Paske ti machin blan yo mete yo ladan nan. Yon sans, mwen panse ke li se yon mechanste. Paske yo fè yon bagay pou ke ou pa janm gen lide tounen ankò. Pou ke ou pa janm gen lide tounen ankò. Mwen se sa ke mwen panse. Anpil moun, se pa paske yo pa gen pyès vre, men swa pa neglijans yo kite l lakay, e swa pa neglijans yo kite l lakay, anpil fwa yo gentan rele yon moun, swa pran moto, swa gentan pran machin, pote pyès la pou yo pandan yo nan machin nan pou ke yo kapab lage yo. Ou mèt di ou genyen pyès, yo p ap kwè nan bagay konsa. Men tou, Ayisyen, si ke w ap mache ansanm avè telefòn, mwen pa konnen si tout moun fè ide sa, mwen m toujou skane tout pyès mwen, sa vle di m fè foto pyès mwen pou ke mwen kapab genyen l nan telefòn. Si pa an ka, mwen ta va bliye l, si m ta va ba chèf la wè foto pyès la nan telefòn mwen, li pa ka kwè ladan l, mwen kwè ke chèf sa, li t ap vrèman malad nan tèt. Paske ou gen fason pou skane l, pou skane l, se ke li gen QR code ladan l. Sa se yon Ayisyen genlè, y ap mande l pyès li. Èske pyès, lè ou bay pyès la, ou gade èske pyès la otantik. E menm ke se pa yon pyès ki gen pis ladan l vre, men yo gade l pou yo wè paske li gen nan yo ki konn fo. Sa, yo gade paspò ayisyen sa pou ke yo kapab verifye. Kounye a lè yo fin gade èske se ou, fò yo gade èske l gen viza. Paske menm ke paspò a se paspò pa w, si l pa gen viza, ou kapab ale. Ebyen, misye ale wi. Misye ale. Gen lè swa ke l pa gen viza oubyen l gen yon pwoblèm. Yo kenbe yon pasan pantalon misye. Yo kenbe yon pasan pantalon misye paske gen lè misye gen paspò, swa viza a fini, oubyen li gen anpil tan depi l pa tcheke. Paske menm ke ou gen viza Repiblik Dominikèn, konsekitivman, chak mwa, chak mwa Bondye mete, chak mwa Bondye mete, se pou w al tcheke l. Yo gen 20 dola ameriken yo fè ansanm avèk ou chak mwa. Chak mwa fòk ke ou al mete yon so antre soti, antre soti. E yo pran moto misye a, yo pa bay moun ki te ansanm avèk li a li, yo pa bay li, yo pran moto a nèt. E moto sa yo mwen m toujou ap mande nan tèt mwen sa ke yo pral fè ansanm avèk yo, si moun yo pran l nan men l lan pa janm vin chèche l. Tankou misye, li gen paspò, sèlman desann Ayiti mete yon viza ladan l, li mete yon viza ladan l epi l retounen moute. Lè l retounen moute, l ka pran moto l. Men moun ki pa genyen viza, ki pa genyen pyès, ki pral fè yon mwayen ilegal pou yo moute, lòske yo pran moto yo, kijan y a pral fè vin pran l? Paske yo te voye yo ale ilegal, yo tounen nan peyi a ilegal, èske yo ka parèt nan yon komisarya al chèche moto yo? Se kesyon m toujou ap poze. Lòske w ap gade yo anndan machin nan, se yon mizè. Machin sa w ap gade la, Li pa yon machin ki bèl ditou. M pa panse se yon machin yo pran swen, swa pou yo pentire, swa pou lave l, swa pou bale l. Se yon machin, chak tan yo vin chèche yo ladan l. E yo soude tout fenèt yo. Tout fenèt yo se gwo gri, yo kwadriye tout fenèt yo ansanm avèk gwo gri. Wè sa k ap pase la. Wè sa k ap pase la. Gade moto. Gade moto. Depi yo rive, yo pran w, yo kòlte w, epi yo ale. Gade yon ti bredjenn yo pran. A yon ti bredjenn nan tè a. Depi w wè nèg yo konsa, nèg yo ka gen kèk jou nan tè a, paske pou nèg la ap kondi moto nan tè a. Li ka gen kèk jou la. Si yo mete w nan machin jòn nan, men machin sa. Ou kapab gen yon chans pou si yo mete w nan machin jòn nan. Men, depi se nan machin blan sa yo mete w, ou ka pa gen okenn chans pou rete an Repiblik Dominikèn ankò. Depi w gentan anndan machin sa, machin blan sa, machin san fenèt, sèl ti sa w ap gade akote w la pa sifi pou moun respire. Gade, y ap mache nan tout zòn. Yo konn rete sèlman anndan gwo, gran vil la oubyen yo mache nan tout ti zòn. Gade yon ti zòn ki an konstriksyon. E lè yo rive, si yo frape ou pa louvri, yo ka menm kraze ti pòtal sa a pou ke yo kapab rantre. Fòk ke yo jwenn moun. Fòk ke yo jwenn moun. E men misye toujou la, l ap bat pou l mande moto a toujou. Misye toujou la. Se patnè sa, li te ansanm avèk yon moun, moun nan t ap kondwi moto, li te dèyè moto a, kounye a, l ap mande pou ke yo kapab ba l moto. L ap mande pou ke yo kapab ba l moto a. Li gen anpil chans pou ke yo pa ba l moto sa. Li gen anpil chans pou ke yo pa ba l moto sa. L ap bat pou ke l ka rekipere moto a. Paske yo voye mèt moto a an Ayiti. E nan jan de sitiyasyon sa yo, menm madanm mèt moto a, menm madanm mèt moto a, yo ka pa vle bay moto a. Pou jan ke, pou ke m kapab montre yo ki jan ke sitiyasyon an li vrèman dwòl. E si yo fè 2, 3 vwayaj nan lari an, jan ou wè moto yo ye la, y ap pran prè de 8 moto. Y ap pran prè de 8 moto. Chak jou, yo soti y ap jwenn moto. E se yon bagay ki vrèman biza. Li mèt se dominiken depi li gen po nwa. Depi li gen po nwa. Gade yon timoun. Misye, se yon timoun li ye. Yo pa ta dwe menm kanpe misye. Nèg ki leve pyès la anlè a, ou pa ta dwe menm kanpe l. Pou mwen menm nan vizaj li, si m te chèf, mwen pa t ap kanpe misye. Paske lalwa menm konn sa. Depi moun nan poko gen 18 an, piga ke ou kanpe l. Pou mwen menm, misye se yon timoun li ye. Malgre misye parèt byen devlope, nan vizaj misye, misye pa parèt yon moun ki mati. Gade, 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 gade zèl, fè zèl, zèl, zèl. Zèl zanman m, zèl. O. Misye pa t ap kite yo kenbe l, monchè. L konnen kote y ap voye l. Konnen kote y ap voye l. Li konnen kote y ap voye l. Ayiti, wi. Ayiti y ap voye w. Me. Bon, moun ki fè montaj videyo, li menm li bokou pli tapajè ke sa toujou, paske se yon Dominiken e nan peyi li ye. Wè yon chèf la, yon chèf ou sot wè sou moto a la, epi li mete videyo sou ralanti, swa li ranvèse imaj yo jis pou ke ou ka gen yon bagay pou fè ou ri. Men mwen menm, e kòm mwen di ou se pa tradui mwen t ap tradui sa l di yo, paske li kapab fè yon Ayisyen fache si l ap tande sa misye ap di yo. Mwen chwazi mwen kòmante imaj yo pito. Mwen kòmante sa ki pase nan imaj yo pito. Paske li menm sa l ap fè se ri l ap ri. E toutolan de videyo an, se ri l ap ri. Nan kòmantè ke l ap fè yo, e blag l ap fè sou Ayisyen ki ap kouri. Men se jan de reyalite sa tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ap konfwonte chak jou nan lavi yo. E menm ke yo pa konfwonte l ansanm avè chèf chak jou, men yo gen sa ki rele estrès. Yo gen yon estrès chak jou. Paske e Kòm yon moun ki te pase an Repiblik Dominikèn, mwen konnen sa sa ye lè ou bliye paspò lakay ou. Lè w bliye yon pyès de idantifikasyon ke ou genyen ki ka idantifye w nan lari an, lè w bliye l lakay ou. Mwen konnen kijan sa ye. Se pandan yo nan machin, yo gen kèk bagay ki vrèman enpòtan pou yo, yo voye pran ni. E lè w gade nan machin sa, si se nan tip de machin konsa, yo te voye nèg yo an Ayiti. Mwen kapab di yo t ap ere, paske la yo respire alèz, e machin sa li gen risk pou yo kapab sove, yo pa t ap janm voye yo an Ayiti. Sa se yon Ayisyen ki ap fè blag sou yo, l ap mande kote papye nou, kote papye nou. Epi blan ap kòmante ansanm avè l, li di li peye pou l fè papye l, li peye pou l fè papye l. E Ayisyen sa ap fè blag sou Ayisyen parèy li. Li konnen sitiyasyon an, paske depi l se Ayisyen lòt bò a, li gen 70 pousan chans pou ke li kapab te nan sitiyasyon sa yon jou. Li gen yon gran chans pou ke li te kapab nan sitiyasyon sa yon jou. Paske Ayisyen ki rantre lòt bò a legal, se 10 pousan yo ye. 10 pousan yo ye. Swa yo rantre al etidye oubyen yo rantre al nan biznis. Apre sa, rès yo se atis. Se yon minorite, ti sa k rantre ansanm avè papye yo. Swa yo rantre al etidye sa k legal yo, sa yo k rantre al etidye, swa yo rantre nan dosye biznis yo, oubyen atis yo ye, sa ki rantre legal yo. Apre sa, se ilegal yo fè mwayen yo pase anba fil. E jan ke nou te konnen sitiyasyon lontan, pase anba fil la pa menm bagay ankò, sa vle di pou ap pase nan raje. Li toujou genyen ki fè l, men se yon ti minorite ki pase nan raje. Men kounye a, li gen yon moto ki fè sa ansanm avèk yo. Moto a pran yon 5000 peso dominiken nan men yo, pran 5000 peso nan men yo, epi li fè wout raje ansanm avèk yo, l depoze yo. Men mache a pye, pase anba fil, li prèske pa gen bagay konsa ankò. Tan evolye. Men kanmenm se anba fil li ye, paske ou pa pase nan gran pòt la, se nan yon fenèt ke ou rantre. Ou kapab gade, lè bis jòn sa, si se ladann yo te depote moun yo, li t ap byen. E si se ladann yo te depote moun yo, li t ap byen. Ayisyen sa yo se Ayisyen swa ki gen fanmi yo, ki gen moun yo, ki ap bat pou ke yo kapab vin pote yo konkou. E se Ayisyen ki swa ki gen moun yo oubyen ki gen fanmi yo, k ap bat pou wè si yo te ka gentan libere yo avan menm ke yo ale ansanm avèk yo. Men, ki p ap bagay ki posib anba kamera a la. Anba kamera a la, li p ap posib. Sonje w te wè machin sa te ranpli ansanm avè Ayisyen. Ou sonje w te wè l ranpli ansanm avè Ayisyen. Yo pran yo. Men gen blan, menm blan gen nan yo ki enève. Ki enève, ki pa renmen lè y ap fè Ayisyen pase mizè. Gen nan blan ki enève. Men sa ki enève yo, yo pa yon grand majorite. Se sa k fè, se la loi du plus fort. La loi du plus fort. Sa gen nan yo ki kontan, gen nan yo ki enève. Paske yo pa renmen lè y ap maltrete Ayisyen. Gen blan w ap lòt bò a k ap wè imigrasyon ap vini, k ap di w, e, moreno, l ap di w retire kò w, l ap di w jete w, pou ke w kapab. E kèlkefwa yo kapab di w sa w legal. Men si w te ilegal, e w ap gentan konnen kisa pou ke w kapab fè. Gen moun ki pa renmen l an reyalite. Men rasis la, li tout kote, w ap toujou gen anpil nan yo ki pa nan bagay negosye ansanm avè Ayisyen. Lè yo pran w, yo pran w ansanm avèk yon mank de respè. Yo pran w ansanm avèk yon mank de respè, sitou si w t ap chèche mwayen kouri. Y ap mete minòt nan men w, y ap mete minòt nan men w. E yo ka menm frape w. Gen Ayisyen ki konn tante goumen ansanm avèk yo. Gen Ayisyen ki goumen ansanm avèk yo. E bon goumen ou konnen an. Nan videyo sa nou pa wè jan de sèn sa yo, sitou anba kamera. Gen bagay Ayisyen an pa pral fè lè l gade l wè kamera sou li. E men gen Ayisyen ki cool, li konnen ke swa li bliye papye l, si Ayisyen an bliye papye l, e li ka cool, paske gen Ayisyen ki vrèman saj, menm ke nou konnen Ayisyen se yon pèp ki pa tèlman dosil ke sa. E se yon reyalite paske depi ke ou di l bagay la, ou di l kot papye l, li santi ke l twò gwo ase pou ta mande l kot papye l. An reyalite, se nan peyi moun ou ye, frè m. Si yo mande w papye w, keseswa w legal ou pa legal, gen Ayisyen se ri yo ri lè w mande l papye paske l konnen li genyen papye l. A wè lè yon moun saj, yo mete men sou do, yo mache ansanm avè w. Men lòske w ta konprann pou fè kèk ti rezistans, lè ou konprann pou fè kèk ti rezistans, yo fè bagay la vin pi di pou ou. Yo kenbe w dè kou, Yo kenbe w dè kou, yo rale w, yo trennen w pou y ale ansanm avèk ou. Nan yo kenbe yo nan pasan pantalon yo, hike yo moute, yo hise yo moute byen wo pou ke yo kapab fòse yo mache. Sa se yon Ayisyen ki legal nan tè a, jan ke nou te wè l talè a. Machin sa li gentan vid. Ou kapab wè sa ranpli moto li menm. Ranpli moto, nenpòt 6 moto ladan li. Sa se yon bis ranpli ansanm avèk Ayisyen, tankou sadin. Ranpli ansanm avèk Ayisyen, tankou sadin. Sa se youn ki ap remèt yon moun yon valiz genlè. Lè moun nan pa pase pran valiz la. Gade, gade yon Ayisyen k kanpe. L ap ri, ou oblije ri paske ou la deja. Reziye w zanmi m. Ou gentan la deja. E moun ki nan tè l la, ou pa ka enpeche l ri non. Se nan peyi l li ye, ou pa ka enpeche l ri. E sèlman ou ka pa ka tradui sa l ap di an, paske ou p ap gen fyèl sa antanke Ayisyen, ou p ap gen kè sa an pou ke wè w ap tradui an kreyòl blag y ap fè an espanyòl sou Ayisyen. Ou p ap gen kè sa. Sèlman ou ka entèprete imaj yo, men si ke ou ta va gen kè pou tradui yon imaj konsa, ou se yon moun ki fèt an fè oubyen an asye. An reyalite, yon moun ki legal lòt bò a, li ta kapab ri sa nèg la ap di nan videyo an la. Men, se konpatriyòt nou yo ye, nou pa ka ap ri twòp de sitiyasyon ki ap pase la. Nou konnen si yo ta va mete pwent pye yo Ayiti, se pa menm reyalite sa y ap viv. Menm ke yo anndan machin sa tou kwense la, men li gen yon sèl bagay ke yo pa wè ki fè yo an jwa, menm ke yo anndan machin sa wi, pousyè a. Pousyè a ki gen an Ayiti a. Menm ke yo anndan machin sa, yo p ap pase nan pousyè la. Depi yo fin travèse pon ki travèse, ki separe Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn nan, depi yo fin travèse pon sa, li gen yon bagay ki chanje. E reyalite a mwen konnen l. Mwen konnen l gen yon bagay ki chanje. Depi ke ou fin travèse pon sa Ayiti.